E, Gracia, ban m di w, e, m tande elikoptè a, se ou k vin avè l. Yes. T-Vice pran l. Yes, Èske, ban m, w ap di, ou wè la, ou nan pi gwo show peyi a. Elikoptè a, yeah, elikoptè a mwen k vin avè l. M vin a elikoptè a, m sonje m vin a elikoptè a Channmas. Se youn nan, se de pi gwo festival ke m panse m fè nan vi m, ke m pi renmen. M fè yon festival Côte d'Ivoire. M te jwe Côte d'Ivoire, Côte d'Ivoire, lè sa a, te gen anpil Afriken la nan festival la. Epi, m vin jwenn anpil lòt Ayisyen ki te la, ki t ap travay nan l'ONU. La m ap pale 2008 avèk Mass Konpa. Se de pi gwo festival ke m fè, se te Channmas epi Côte d'Ivoire. E, ki make m, ki make m nan tout karyè m. Nan son mandat m vin di w la. Epi, an atandan, nèg yo, papa, yo poko fè Afrik, non. Mwen tande tout sa, yo poko fè lòt kontinan, non, papa. Sa son lòt respè li ye. Non, sa son lòt respè, papa. Sa son lòt respè, fò nèg yo bay li, pa fè lòt kontinan, nèg yo poko fè lòt kontinan, non, ok. Pa gen pwoblèm. M poko janm pale de sa. Èske w konprann? M poko pale de sa. Yeah, nèg yo poko, e nèg yo ap granmoun, e nèg yo ap granmoun, nèg yo ap granmoun. M pa konn si y ap gen tan fè Afrik la. E kounye a, men gen kowona vini, nèg yo tonbe nèt. Gracia, tande byen. Wi, lè m fè. Ou ka nan bèl ekip, men ou pa sipèsta. Ou pa sipèsta. Gen ekip, ou ka nan bèl ekip. Ban m di w. Yeah, Zenglen, Channmas la, e la m vin a elikoptè a. M vin a elikoptè a, se paske nou pral fè festival la, epi lapli ap tonbe. Brother, gen plis ke 10 000 moun, 20 000 moun, m pa konn jan bagay sa te ye Channmas la. Epi, lapli ap tonbe, tout moun kouri. Lè lapli an pase, tout moun retounen. M di, kèt! Kòman m ap monte stage la? Sa m pral fè? Kisa Zenglen pral fè la? Paske apa de n ap jwe mizik, mizik yo an demo, men mwen fò m fè yon bagay. E se lè sa pandan mizik la ap jwe, epi pandan m sou stage lan, gon bagay ki pase m sou stage lan, epi m di moun yo ouvri de bò. Epi yo ouvri, e lè sa Shabba, wè, m ap vin sou Shabba te Channmas la lè sa. Epi m di bò sa, n ap vire n ap fè elikoptè. Epi se konsa elikoptè a vini, sou stage lan l vini. Èske w konprann sa m vle di w lan? Kontak la fèt ant mwen ak piblik lan. Paske yon atis, fòk ou toujou konekte avèk piblik ou lè w ap jwe. E depi w lè w pèdi koneksyon avèk piblik ou, lè w konekte ak piblik ou, ou vin ap kreye anbyans, ou vin ap fè de bagay. E sa ki fè mwen menm, mwen, m se yon nèg, depi m moute stage mwen, depi premye mizik lan jiskaske m desann, m ap danse, m ap chante, m ap vole, m ap pran plezi. Ou konprann sa m vle di w? E se konsa m ye. E m pa yon nèg ki just kanpe, kòmsi m kanpe m ap chante. Sa toujou mete m an kontak avèk piblik lan. Li vin fè ke m enpwovize anpil, fè de bagay ke m fè. E elikoptè a m vin a bèl Channmas lan, e se konsa T-Vice pran elikoptè a, epi m ok. Men T-Vice m pa gen pwoblèm ak T-Vice, T-Vice se djaz mwen, e se youn nan djaz ke m renmen, T-Vice Septen, se djaz mwen, e de djaz mwen. Ou wè dwòl ke se, m se yon nèg dwòl. Moun pa ta janm panse si T-Vice se djaz mwen. Wi. E T-Vice se djaz mwen, se e de djaz m gen. Wè, Septen, T-Vice, de djaz mwen. Gracia, Gracia tande m. E ki, kòmsi ki pi bèl eksperyans ou fè avèk Djakout? Non, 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 poko Zenglen. N ap vin a Zenglen aprè. Avèk Djakout. Ki pi bèl eksperyans ou fè avèk Djakout? Bèl eksperyans m fè avèk Djakout. E se 95. 95, m nan kanaval, epi m desann lavil la. Ou konn alepòk, m desann lavil la, epi m pral tchek on pèpè, bagay sa yo. Ou konprann? Bagay anba lavil, bagay pèpè, ou konprann bagay yo. Pou mete m flannè. On jan. Prensip. Wè, e sa l te ye lè sa. Ou konprann? E sa l te ye. E li l te ye. E li l te ye. Ou konprann? Li pa t lòt bagay. Ou konprann? Men m te toujou gen bèl edwin mwen ki kache on jan, papa. Alepòk, m te toujou gen bèl edwin mwen, bon fachoun mwen ki la. Epi m pral tchek on bagay pou kanaval. Epi, pandan m lavil la, m ap desann. Epi m tande tout moun ap chante yon sèl bagay la. Vlope m, mare m, antere m nan pye nat la. Vlope m, mare m ak majori. Pase pou m ta mouri kolera m toke bada. Epi kounye a la, m al nan repetisyon bòdè nan aprè midi. Epi m lage koral sa. Maestro a dakò l. Epi m rive Channmas nan Anvayi. Epi m ap moute depi devan meri an avèk vlope m mare epi tout moun ap chante. Sa vle di ke sa se te pi gwo, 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 gwo eksperyans mwen ke m gen avèk Djakout. E lòt bagay m te kapab di w ke m p ap janm bliye, e se premye fwa m ap antre nan estidyo, m pral chante Glisel. Sa vle di premye fwa m pral antre sa a, epi m te kòm, se te kòm m ta di w, si w mete yon kola sou mwen, l ap glase. Anwen, si w mete yon kola sou mwen lè m pral chante mizik la, l ap glase paske m friz. Sa vle di ke se premye fwa m pral chante nan yon mikwo, kèt, nan yon estidyo. M panike, m pa janm bliye jou sa. M pa janm bliye jou sa paske se te yon bagay ekstraòdinè a Djakout. Premye fwa ke m t ap chante Glise l. E lè m fin chante Glise l, m di kèt, m priye avan m chante, lè m fini m priye, ou konprann sa m di w lan, pèmèt ke, epi Glise l, tout moun renmen l. E jodi a si w jwe Glise l, se tankou yon mizik ou jwe an 2020. Ou konprann? Men Gracia, sa se yon klasik, man. Glise l se yon klasik. Se pwoblèm, Glise l se yon klasik. Gen de mizik se klasik yo ye, m te di nèg yo sa lòtrejou. Yon nèg gen nèg ki gen hit men yo pa yon klasik. That's it. M dakò avè w. Ou ka hit men ou pa klasik. Paske ou ka hit, ou ka jwe hit nenpòt ki lè, men yon klasik se yon bagay kèt. Yon klasik ou pa ka fè sa w vle avè l. Men Gracia m pral di w, bon, m poko pran Mass Konpa paske Mass Konpa se pitit ou. Wi, n ap vin sou Mass Konpa aprè, Mass Konpa an dènye. Men Gracia, Zenglen, Zenglen, 5 dwèt, ou fè yon pakèt bagay, Djoumbala, ou bloke Djoumbala, lè m kòmsi, lè m pran tan m pou m chache, pou m konn Men pa Djoumbala sèlman, m bloke New York deja. M bloke Flatbush deja, New York, Flatbush, tout kote. Tande byen, tande byen. Lè m pran san m pou m chache konn kiyès ki Gracia jodi a, pou bagay m wè w fè, fò m kòmsi, fò m di, ki kòmsi Zenglen, 5 dwèt, ou rive Ayiti, Djoumbala bloke, yo, Gracia, fò w konprann sa m ap di w la. Jounen jodi a la, m jwenn lejand lan, m jwenn sipèsta, on nèg m ap chache lontan, m pa janm ka jwenn. E m rele w nenpòt 10 fwa avan w resi Ou jwenn lejand la nan kay la. M jwenn ou nan show la. Èske w konprann sa m di w? Ou jwenn m anndan kay ou la. Anndan kay ou, lakay ou fè sa w vle. Men Gracia, kòmsi feeling Zenglen an, kòmsi eksperyans ou a Zenglen, kòmsi, èske Zenglen pa manke w? Zenglen, Zenglen ap manke m, li pap manke m, paske jenès mwen, tout gwo moman foli m, tout gwo foli m fè l avèk Zenglen, 20, 20, 24 an, ou sipèsta man, tout moun ap pale de ou man. You go crazy, 25 an, 26 an, tout moun se ou y ap pale. Kèt, yo man, ou pa ka kontwole bagay la. Ou konprann, ou jèn, sa vle di ke eksperyans jenès ou, lè w nan ventèn ou, se pa yon bagay ke ou ap ka bliye paske ou fè anpil bagay ke ou pa reflechi. Ou fè anpil bagay kòmsi se 20 an aprè, w ap wè sa w te fè a, petèt ou pa t dwe fè l. Men sepandan, men san regrè, m pa regrèt anyen ke m fè avèk Zenglen. Men, okontrè, m konn sèvi de eksperyans mwen a Zenglen nan lavi m. Paske m pale de package anpil fwa lè m pale. Zenglen se pa t sèlman mizik la w te wè a, te gen anpil estrateji pou Zenglen te fè sa l te dwe fè Miami an. Èske w konprann sa m vle di w lan? Paske alepòk, bagay la pa t konsa. Alepòk, li pa t yon bagay kòmsi zanmitay, se te frap li te ye. Li pa t yon bagay kòmsi m ta di w se bon pou bon. Kanpe goumen, m ap di w, men e konsa l te ye, kanpe goumen. Kanpe goumen li te ye. Se te bon pou te bon. Ou konprann sa m vle di w lan? Ou te bon, ou kapab. Ou pa pa bon, ou konprann, ou pa bon, pa gen jwèt ladann. Paske te gen yon ekip gran chantè anndan. Lè w pran yon nèg tankou Elo, ou konprann sa m vle di w lan, m pase de gran chantè devan m nan Zenglen, nan Miami. Elo, gran chantè. Ou konprann? Lè w pran Delly François, ou konprann, m anfas tout nèg sa yo Miami. Gran chantè, gwo bagay. E ou gen yon kominote, m ta kapab di w, ou gen yon kominote, m ta kapab di w, moun Okap, alepòk, moun Pòdepè, e alepòk sa a, moun Okap se te, se, yo link, ou konprann, yo ok, yo soude. Èske w konprann sa m di w lan, man? Yo soude, yo konekte, youn ap sipòte lòt, ou konprann? Sa vle di ke bagay la pa t fasil, te gen Kazak ki te la ki te an demon, li pa t fasil. Li te trè difisil. Ou te gen yon djaz flannè tou ki te rele Masaj. Trè, trè flannè. Yon djaz flannè alepòk ki te rele Masaj. M te renmen nèg yo, Stanley, Ralph, ou konprann? Se te yon djaz ki te lejè anpil. Nèg yo te flannè, bèl flannè, ou konprann? Li pa t fasil. Li pa t fasil tankou kounye a. Li pa t fasil tankou kounye a, tankou tout nèg kanpe dèyè yon mikwo, chante, tout nèg kanpe yon kote, li di l sipèsta, nèg a leve yon maten, li di l atis. Ou konprann, li twò fasil kounye a. E Zenglen, nou fight anpil, lè pou n te rive, lè pou n te, apre, pou n vin fè 5 dwèt. Avan 5 dwèt, nou fè online. Online te manke mache, men gen anpil bèl mizik ladann, tankou Keka, se de mizik m ap tande kounye a. Se pandan konfinman m ap tande Keka, m ap renmen m nan yon pakèt mizik. M gon seri de mizik ke m ap renmen, m gon seri de mizik ke m si, ki pa fè gwo ekla, ki pa mache, ki pa fè, epi m ap renmen m ladan yo.